Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi w Lovely ki rantre lakay ou pou lòt pi bèl ti videyo. Jan w kapab gade nan tit lan, mwen pote pou ou yon gomaj avèk grenn zaboka epi lwil maskreti. Men anvan m rantre ladann, kite m remèsye w paske w ban m sa ki vo plis nan lavi w lan ki se tan w. Mèsi paske w abòne a chanèl la, ou like, ou pataje, e ou kite yon ti kòmantè ki pou fè kè m kontan. Mwen di w mèsi anpil pou sa. E yon lòt gwo tonton mèsi paske ou fè m rive a 1000 abòne, yon chif kote ke ou pap bese lè bra ankò. Ebyen, ann antre nan sijè a. Ok, zaboka. Nou toujou manje zaboka, zaboka vrèman bon, men nou toujou jete grenn zaboka. Men grenn zaboka gen plis vitamin pase zaboka. Ok, se sa k fè nou pral al fè gomaj lan avèk grenn zaboka. Men kisa gomaj lan ye? Gomaj lan, se yon melanj k ap ede w retire enpirte nan vizaj ou. Ok, gomaj lan li ede w netwaye vizaj ou an pwofondè. Ok, li adousi vizaj ou. Se sa k fè nou pral melanje li avèk lwil maskreti. Lwil maskreti nou souvan itilize li pou cheve sèlman, men non. Li bon tou pou po, ok. Li gen omega 9 ladan l ki kenbe elastisite po an, ki rajeni po an, ki idrate po a. Se sa k fè nou pral fè melanj sa a k ap ban nou yon gomaj k ap vrèman retire enpirte nan vizaj nou, k ap bay vizaj nou ekla. Ok, ret gade ansanm avè m. Ok, n ap mete 2. Ok, mwen te gentan graje grenn zaboka. Ok, m te gentan graje li jan nou kapab wè sa. M ap pran 2 kiyè, ok. M ap pran 2 kiyè. M ap melanje li avèk yon kiyè lwil maskreti, mwen panse ki se lwil de ricin an an franse, ok. N ap melanje li. N ap byen melanje li, ok. N ap byen melanje li. Ok. Nou byen melanje li. M ap pran ti penso sa pou m kapab aplike li sou vizaj mwen. Epi tou m ap kite l fè kòm m pa vrèman pral sòti. M ap kite l fè ant 20 a 25 minit nan vizaj mwen. Ok. L ap nouri po mwen, ok. L ap nouri po a, l ap rajeni po an, si ke ou gen akne, l ap vrèman bon pou ou. Ok. Si ke m pa ka fini itilize sa, m ap pran l avèk men m paske m ap bay vizaj mwen yon ti masaj. Fèmen zye nou lè nou ap fè l pou l pa pran nan zye nou. Mwen di nou, lwil maskreti an gen omega 9 ki ede po a kenbe elastisite li. Ok, nou dwe itilize 2 dwèt sa yo. M ap kite l poze pou 20 a 25 minit epi m ap tounen. Ok, tan fin pase kounya, ok. Nou kapab gade vizaj lan la, ok. Po yo ouvè, ok, cerne yo sòti, ok, ou kapab gade byen, ok. M pral lave vizaj lan, epi n ap wè talè. Ok, gade vizaj la kounya. Ok, retounen nan kòmansman videyo a. Gade pou wè èske se menm bagay. Gade pou wè èske pa gen chanjman. Ok, depi w fin fè gomaj ou dwe idrate po a. Ou kapab idrate po a avèk yon krèm ki fèt pou sa, pou idrate po. Konsa tou kapab pase yon ti lwil ki fèt pou sa. Mwen gen lwil kokoye, ok, se yon bon idratan li ye. M ap pase yon ti lwil kokoye epi vizaj mwen poze. Ok, ou pa bezwen mete twòp. Ok. Lwil kokoye, ok, li pa grese ni cheve w ni po w, ok. Ok, jan m di nou an la, ok, m ap idrate po m avèk yon ti lwil de coco. Jan nou kapab gade, vizaj lan bèl, ok, li gen ekla, ok. La, m prè pou m al dodo, ok. Avèk po m byen idrate. Se te tout ti videyo sa. Si w te renmen l, ba li yon like. Si w potko abòne, abòne. Pataje, kite yon ti kòmantè. Se te zanmi w Lovely. A la pwochèn nan yon lòt pi bèl ti videyo. Mwen renmen nou!